Èske w santi ou menm ou ka sakaje Teddy? Ah ouais. Ay, te. Ay. M ap mande avèk CN Teddy pou li fè aparisyon li sou plato Prensip Sèks pou nou. Pral mande dezabiye l, paske Sandra pral met pwogram nan men Teddy la. Nou pa dezabiye fi nou menm. Nou pa dezabiye fi? Jamè. Sa k pase? E nik pandje, epi. Gen pwoblèm. Non, non, m pa t ap mouri an baw. Paske ou santi w ka responsab chay la? Trè byen, Sandra. Peni ki t ap peni prefere w? Kwochi, peni dwat, tèt san kò. Mete ponpye a disponiblite pou nou silvouplè, paske nou pral bezwen ponpye. Sandra, kesyon an genlè cho nan men w. Non. Ladann. Ok, mwen renmen sa k kwochi a. Ou asepte m kouche devan kabann nan, m p ap gen pwoblèm non, m p ap deranje nou ditou. W ap zòrye. Mèt zòrye? Mezanmi. Ou p ap gen pasyans sa te di. Depi nan pòt la w ap pran bwa. Ayayay. Sandra, mwen menm, m di w sa, ou p ap ka sipòte konba sa. M ap kapab. Non. Teddy pa gen pasyans pou Teddy tann pou rive nan chanm avè w. Yon konba ret yon konba, m ap kapab. Pa mezanmi. Bon mwen menm bon. M toujou kòmanse dousman. Epi sa pral depan de feeling fi an genyen ki kapab eksite m. La mwen menm m ap transfòme sou. Èske ou satisfè avèk Menm lè nou p ap asiste, men m santi pral gen son. E n ap tande son yo. Sèl imaj. Èske l ka yon kesyon, Sandra? Sa depan de ou. Ok. Nan fason m pale avè w, nan fason w wè m, èske m t ap ka yon sex friend pou ou? Sa pa yon pwoblèm non. Ou vle sa? Depi jodi a. Ok, sex friend mwen. Ok. Ayayay. Site, mwen fè, m ap site non. E fanatik mwen yo sa pral benefisye. E fanatik mwen yo k ap gade pwogram nan, kisa w pral benefisye? N ap site non chak grenn Y ap bat laponyèt. Ayayay, ayayay, ayayay. Gen plezi, gen plezi. Avan menm ke nou pran senkyèm kesyon pou Sandra e pou Teddy, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Wè aswè a la, Sandra happy. Bon, ti m fè Sandra. Apre senkyèm kesyon an, pa vre? Li bezwen fè m damou sou plato a. Non, bon, damou deja, pa fè sa damou. Teddy pa bezwen fè moun damou l. Moun damou Teddy otomatik. Paske mwen m kwè ladann. Èske w plimen 2 fi alafwa deja? Alafwa? Anhan. 3 menm. Kijan sa te ye? Kijan vibe la te ye? M p ap ba w manti, twazyèm nan te vle fini avè m wi. Jan l rele trio? Kòman yo rele sa? 3 sè. Non plis m pa bwè alkòl. Men fanm, se alkòl pa m. Ah ok kounya lè w pale de alkòl la sa vle di se fanm nan ki alkòl paw la. Ah on ti jemisman se sa te di mande Sandra. Oh Jezi. Ah Jezi ladan tou. Ok. Ay te Ay. Ah. Non, non, m p ap ka pataje w. Pou ou, m ap pran tout gwo risk. Non, non, m pa pè dechaje l. Tankou kòd sou tonm, m pa konn ake m. Ou mèt fè m sa w vle, m pa konn apre w. Fè rès vi w avè m, m pa vle w manke m. Ti doudou mwen. Tankou kòd sou tonm, m pa konn ake m. Ou mèt fè m sa w vle, m pa konn apre w. Fè rès vi w avè m, m pa vle w manke m. Ti baby mwen. Lolita. Marye avè m, Lolita. Vwayaje avè m, Lolita. Ban m yon pitit, Lolita. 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 Marye avè m, Lolita. Vwayaje avè m, Lolita. Ban m yon pitit, Lolita. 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 Marye avè m, Lolita. Vwayaje avè m, Lolita. Ban m yon pitit, Lolita. Lolita. E pa konsa? Hein? E pa konsa? E pa konsa chante a te di? Èske e konsa l di? Lo. Hein? E pa konsa? E konsa l ye. Hein? E konsa l ye te di? Yeah, e li k Lolita. Lolita. Hein? E pa konsa? E pa konsa chante a te di? Lolita. Ay, ay, ay. M genlè pa gen vokal, hein? Marye avè m, Lolita. Ay, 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 m pa yon atis. M genlè pa ka. Vwayaje avè m, Lolita. Ay, ay. Sandra.